Ban m di w yon bagay, sa w panse, nou chèche moun pou ki travay ansanm avèk nou, pou travay ansanm avèk nou, nan ti chanm sa la, nou fè yon rezo kidnapin. Oh! Kote w jwenn bagay sa a, pitit? Tonton, pou sa se la premye fwa w tande kidnapin? Se pa premye fwa m tande, men se pa nan bouch ou. An nou mete tèt nou ansanm, n ap dèyè detwa bon gason, nou achte detwa materyèl la, nou voye yo pran moun pou nou. Se nan w ap viv wi, tonton. Cheri, èske w kwè nan Bondye? Bondye egziste wi. Tout moun konn Bondye egziste. Ok chouchou, ban m eksplike w. Ayiti deja yo ba nou move non, move renome. Nou tou aksepte l? Non, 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 non chouchou, ban m eksplike w cheri. Nou p ap kite peyi nou pou move non, pou n vin isit, pou n fè pou move non ankò. Tonton, si w pa avè m ou kont mwen wi. Non, m avè w cheri, m avè w, men se pa non sa. Enben si w avè m, ann aksepte pou nou fè l. M gentan gen de twa zanmi la, m ap annik tcheke w la, m vin kote w epi tou. Cheri, e pa nan sa, non, non, ann kreye yon lòt bagay kòkòt. N ap kreye yon lòt bagay, epi boom, n ap avanse cheri. Kwè m, believe me. Yeah! Ou wè koze kidnaping nan, peyi nou deja pouri avè l. Nou pa vle antre avè l isit pitit mwen. Ok? Kwè m. Men tonton, sèl sa m ka di w. Nou ka fè lòt bagay cheri, nou ka fè lòt bagay. Ou ka fè lòt bagay konsa, dat ou Sendomeng ou pa janm fè anyen. Egzakteman, apre w vini kounye a, n ap brase lide kounye la pou n wè kisa n kapab kreye. E pa m ba w yon ide, e pi bon ide m te ka ba ou la wi. Ide a gwo. Men cheri, ann fè yon lòt bagay joujou. Paske sa a, tonton pa pran tè ladan l kòkòt paske nou pa t konn fè l Ayiti, nou pa ka vin fè l isit nan peyi moun. Ou serye? Trè serye cheri. Ben ok, pa gen pwoblèm, men m ale wi. N ap pale chouchou. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou. M wè vizaj la vrèman bèl. Pa gen pwoblèm. Ok kòkòt, kenbe la. Ooh, mesye. Gade, gade nan sa ti pitit la lage kò l mesye. On ti pitit manman l depanse a papa l depanse tèlman lajan pou li fè edikasyon voye l nan gwo lekòl wi. Men kounye a tifi a di, pye, erezman se avè m li jwenn paske mwen menm e nan peyi an, e nan fanmi m li ye, m pa t ap janm kite l rantre nan bagay sa a franchman. Sa m pito kreye yon lòt bagay, m pral kreye yon call center, m ap mete l ladan li, n ap travay ansanm avè l. Men non, m p ap kapab cheri. Se sa. Oh. Ok. Kote w sot la? Sot nan lari a. Sot nan lari a, sot fè yon bagay. Se pa vre? Sonje a mwen, sa te fè m. Sa m te fè w? E m konprann la. Sa bon fi m al kote m prale a. Sonje aprè sa w te fè m sou plas la, ou nik fin di m nan sou plas la avè w, ou mete m kanpe, kote w te ye? Kote w te ye? Te nan lari a, m t ap mache epi tou. Epi tou kisa? Ou mete m kanpe, m al nan plas avè w, ou mete m kanpe, ou poko di, depi aprè m te gen kesyon sa pou m poze w, kote w te ye, ou te fè m fè tout tan sa ap kanpe ap tann ou an. M pa ka mache, bon w ap bat mwen? Jiska prezan m pa di m ap bat ou men, wè baz, m pa gen ni de ni twa. Tcholo? Bagay yo pa rache men. Ou poko janm wè bagay yo konsa non papa. Ah monchè si Bondye pa di yon mo pou nou menn, paske bagay la nou mele menn, nou mele menn. Antoulèka, monchè ou nèg lè wap sòti pou nan fò konn kòman wap sòti brother. Fò konn kòman wap sòti. Ou konprann si ou pa gen yon bagay ou pral fè menn, ou pa ka kouri sòti nan lari a non papa. On sèl dosye a m genyen la. Sa vin trè frajil pou li baz. M pa jwe non. Wap dim kote w te ye baz. M tap pale, m tap mache, pale ak kèk moun bò lari a. Kouman w pale ak kèk moun bò lari a? Ke gon moun ou pa ka ou lage pou w pale ak kèk. Ak kiyès ou tap pale? Kesyon sa m poze. Ke kesyon map poze w pou ou janm ban m repons lan. An poukisa sa enterese w ak kiyès map pale? M pa granmoun? Kòman sa, kòman, kòman. Mwen m avè w sak pi gran? Oh. Wi kounya men lap jwe avèm kounya, kounya jwe map jwe avèw? Jalouzi wap fè la? E pa kesyon de jalouzi men wap dim kote w te ye, kote w te ye? Sil freo men, kòman bagay yo ye bò lakay ou menm? Chè bagay yo rèd anpil bò lakay la menn, m pa ka sòti menn, ou sòti menn, nèg yo kwaze avèw e polis menn. Kounya patnè lè yon nèg ap sòti ou menm, ou oblije konnen kòman wap sòti wi papa. Fò w konn kòman wap sòti paske kounya la. Moun pa kap veye migrasyon ankò non e polis wi frè. Ah monchè men bagay yo tèrib men pou nèg ou kite lakay ou menm kòmsi ou panse ke wap jwenn yon bagay ki mye epi se kòmsi m ta di w se kouri pou ti lapli tonbe nan gran rivyè menm. Tonbe nan rivyè e pwoblèm plis frè m pwoblèm plis. A ou di menm. N ap tann Bondye di kichòy ban nou, paske bagay yo p ap ret konsa. Monchè wi. E sa n ap tann frè m. N ap priye Bondye menm, avèk lafwa. Yo rèd anpil vre men. Ooh frè m. Anfen menn. Men m gen espwa bagay ap bon lè a. Nou gen espwa nan sa. Mesye Bondye beni nou mesye. Hey, kòman nou ye la gason? Bondye beni w tou wi gason. Kòman nou ye mesye? Ebyen n anfòm la. Sa fè m plezi wi. Alò nou va eskize mwen paske m te jwenn nou nan yon dyalòg. Alò m pa ta konnen sa nou kapab di. M pa konnen si nou ka akòde mwen de twa minit pou mwen pataje kèlke mo ansanm avèk nou. M pa konnen si sa pa deranje. Kòmsi m ba w de twa minit? Wi. Kòmsi kilè w bezwen menm? Lè w bezwen oubyen? Non, m bezwen fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou. Oh, ou bezwen pale avèk nou? Si e minit ou te bezwen, m t ap ba w minit. Non, paske, non, m te nan yon konvèsasyon, m pa konn sa nou t ap di, m pa vle deranje nou. Pa gen chalè. Ebyen, ban nou sa w genyen non, baz. Dakò, mèsi. E nou konn tande ap pale de Jezi. Bon, nou toujou pa tande pale de Jezi wi menm. Men nou pa ko asepte Jezi antanke. T ap mache, pale ak kèk moun bò lari a. On pale ak kèk moun ki Ke kon ou pa ka ou lage pou lè pale ak kèk. Ak kiyès ou t ap pale? Kesyon sa m poze. Kesyon m ap poze w poko janm ban m repons lan. Ou pa ta renmen asepte Jezi kòm sovè e mèt ou? Ou pa ta renmen genyen l kòm modèl ou, kòm chèf ou, w ap sèvi l jan ke Labib mande l la? Bon, jis avan ke w aksepte yon bagay, fò w konnen l, fò w konn kisa l ye, fò w konnen kiyès li ye, paske w pa ka aksepte yon bagay san w pa konnen l, vrèman. Ok, m pa gen pwoblèm jiska prezan. Men èske w pa konnen gen yon Bondye ki egziste? M konn tande y ap pale de li, de li menm wi, men ban m yon ti detay non. Men ou pa konnen. Bondye se li menm ki kreye syèl ak tè a. Se li ki te mouri pou mwen menm ansanm avèk ou. Menm moun k ap fè mal deyò a, li te mouri pou yo tou. Ou tande? Ou tande? Sa vle di, menm moun ki te mouri k ap fè mechanste, k ap tiye moun, k ap rache moun, k ap fè tout mal la, Bondye te mouri pou nou tout. Sa vle di, si m byen konprann, Izo la ki sot pran plak donè nan YouTube la, Ti Lapli, lòt, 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 nèg sa yo, kòmsi Bondye renmen yo? Tout sa yo Jezi Kris renmen yo, si yo asepte kite sa y ap fè a, pou yo pran Bib, pou yo preche levanjil, se yon glwa l ap ye pou Bondye. Kòmsi Bondye ap bay moun sa yo? Bondye ap asepte yo. Oh! Se nou menm lòm, se nou menm lòm ki ka kondane, men Bondye pa janm kondane non. Pawòl la fò, wi, pawòl la fò. So sou mwen pou ka pou yo ka wè. Mete yon so sou. Se ou ki frè mwen. Mete yon so sou. Ebyen pa gen pwoblèm. Men jenòm sa mwen fòm konnen l paske m. Frè wal nan wout lè konsa ti fanm yo ap tann ou bò anba. Ebyen ok. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ok men ebyen ale. Ale non. Ebyen antre non. M ap antre, ou mèt ale. Ebyen antre, antre. Ok. Kèlkeswa nenpòt eta yon moun ye, kèlkeswa nenpòt sa yo ye, lesansyèl la depi w vle asepte Jezikri nan lavi w kòm sovè e mèt ou, li pap kondane w. Bon, pou m byen di w, Jezi li menm li te di sa, li pa konnen ki lè l ap retounen. Se sèl Papa a ki konnen. Paske li te anonse yon pakèt bagay ki gen pou rive, men yo prèske rive. Èske w te konn sa k te rele tranblemandetè? Sa yo pase Ayiti. Èske w te konn sa k te rele lagè, grangou? Èske w pa wè kòman Ayisyen ak Ayisyen ap viv, youn ap touye lòt? Sa vle di tout sa yo te anonse, sèlman sa k rete, Jezi Kris gen pou l vini. Lè Jezi Kris ap vini an, fòk tout sa l te di yo fin akonpli. Osito ke yo fin akonpli, l ap vini. Dakò, frè pa m? Ok. Ou pastè w ye? Mwen pa pastè, men mwen se yon sèvitè de Dye. Ok, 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 ok. Sa vle di, ou kòmsi ou di konsa ke Jezi gen pou l retounen. Jezi gen pou l retounen. Sa vle di si ke nou pa fè abandone peche nou, talè a nou sot ap pale de lòt mesye yo k ap fè tout zak sa, ou kwè lè Jezi vini l ap padone nèg sa yo? Depi nèg yo pran konsyans, yo abandone sa y ap fè a, yo di yo asepte pou yo mache selon Labib, pou yo swiv Jezi Kris, peche yo ap padone. M gen yon kesyon pou ou. Wi, frè pa m. Kòman fè ke nan lòt peyi yo, pa gen jan de bagay sa yo k ap fèt epi se sèl peyi nou tout bagay sa ap fèt kòmsi bandi kòmsi ap touye moun rache moun konsa Sa soti nan Kòman fè ke l sa soti nan leadership lakay nou. Sa soti nan lidè lakay nou yo, paske nou konnen trè byen politik an Ayiti kòman sa ye. Kòm etan done se pa politik nou vin fè, se de labib n ap pale. Men tout sa ki ap koz yo se pa rapò avèk lidè lakay nou, lidè politik lakay nou ki koz sa yo, ki mete nou yon twoublaj nan pèp la, nan mitan nou ki fè kòmsi nou youn ap rayi lòt. Men si nou te pratike lesansyèl kòm egzanplè lòt nasyon, nou pa ta sipoze konsa. Lè w ap gade yon nèg ki senatè, li depite, l al nan lòt peyi, li wè kòman yo fonksyone. Poukisa k fè lè l vin Ayiti, se sa ki pa bon an li chwazi fè? Men nou menm antanke kretyen, nou la pou nou pale sa ki bon, nou la pou n ap pale tout sa ki bon, nou pa dwe ap preche sa ki pa bon. M pa ka wè ou menm avèk frè w la la nou ta gen yon pwoblèm pou m ap kontinye avèk nou nan pwoblèm nan. Se ede nou chèche solisyon pwoblèm ke nou genyen an. Monchè mwen m pwomèt ou, yon lè m ap rive nan legliz ou a. M t ap byen kontan wè w. Epi kounye a pou n kapab ba w yon ti vizit. Sa w panse, brother? So nou kapab bay misye yon vizit, men, kenenpòt ki lè a, men. Pa gen pwoblèm. Epi n al gade. Pa gen pwoblèm. Paske mwen menm, m p ap ba w manti, jis avan ke m di wi, fò m swiv bagay yo dabò. Nou pa gen pwoblèm, okontrè, se yon fyète, se yon, m renmen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, brother. So, kenenpòt ki lè, men, depi moman yo pwopis, n ap jis pase ba w yon ti vizit. Pa gen pwoblèm, deja m di nou mèsi. Non, ki pa chalè, monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Se pawòl Bondye. M panse lè nou vini, n ap plis satisfè pa rapò avèk sa m di nou an e sa nou di m yo tou, n ap wè yo e n ap satisfè de sa. Ebyen, ok, mesye m yo. Deja, ke Bondye beni nou. Pase yon bòn fen jounen. Ou menm tou, frè m. Mwen renmen nou anpil, mesye m yo. Nou menm tou. One love. Alright. Monchè, mwen m pap ba w manti, brother, sa misye sot di yo la, misye sot bay yon pure verite la, paske, brother, lè w ap gade pou w wè si lòt peyi yo kòman y ap mache, fò ta di e nan peyi sa yo Bondye rete, tandis Bondye nou nan peyi pa nou an tou, men lè w tande chèf nou yo, yo al nan lòt peyi, yo wè kòman lòt peyi fonksyone menm, ou konprann sa m vle di w? Yo wè kòman lòt peyi fonksyone, epi lè yo vin nan peyi pa yo a, brother, yo fè bagay ki sal. Mete zam sesi sela lòt bò, men sa vle di brother, m panse ke si tout moun fè yon vol de fas, yo kite tout mechanste, tout kriminalite ke y ap fè, asireman ke m panse ke, e paske pa met nan tèt ou, se pa Bondye k ap vin delivre peyi a pou ou, se mwen menm avè w ki pou mete ansanm, kounye la ki pou fè yon feso, pou nou kanpe, pou nou kapab, paske se nou pou fè premye pa a, e Bondye li menm l ap fè, l ap fè dezyèm pa a. Ah, ou wè m te konn ba yo? Antoulèka, mwen, misye byen pale la, misye byen pale, antoulèka, n ap panse sou sa pou n wè. Monchè, n ap gade m wè lòt dimanch si Dye ve, si n kapab ba misye yon ti vizit. M pa konn sa w wè menn. L ap enpòtan n ba misye yon vizit paske. Eh brother, yo, so, ann avanse nou menm. M pa konn, m pa konn ki balon. Solèy la pa, solèy la pa. Ay, Bondye. Fò m nan pase yon mato tonton. Paske m konnen nou pa ka renmen, m pa konn kijan l pase. Malgre l di l pa dakò, men fò m fè tout sa k depann de mwen pou m konvenk li, paske fòk nou fè sa m di l la. Se sèl solisyon m wè pou n soti nan pwoblèm nou ye a. Franchman. Paske peyi a rive yon moman la li egzajere. Moun pa konn sa pou yo fè. Menm si tonton m pa ta sou sa, malgre m pale ansanm avè l, li di m non, m pral tcheke de twa kèk moun pou m kòmanse. Paske m pa ka pran tan ankò. M anvi antre nan dosye sa trè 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 rapid. Pou m retire tèt mwen nan sa m ye a, m pa ka jèn vin Sendomeng epi m ap pase mizè konsa. Ayiti pa bon, Sendomeng pa bon. Nenpòt jan sa ye a, mwen fò m gen kòb. M pa konn sa l pral fè, sa l pral di, men mwen fò m gen kòb. Kiyès sa? Ya, mwen menm wi. Antre non tonton. Kòman w ye la tonton? Ah, apa nou la, kòman w ye la cheri? M pa pi mal non. Nou poze la? Kòman kò a ye la? Kòman sante a ye la? M pa pi mal non. Ah, nou la, n ap swiv pitit mwen. Talè la m sou menw, m di m pa janm wè w, m pa janm tande w. Ya, mwen la wi, mwen la wi, mwen la wi. Machè, ou konnen m t ap reflechi sou sa w te pale avè m avan yè la. Ou dakò tonton? Non, machè. Ban m eksplike w yon ti bagay. M tou, lè m fin reflechi avèk tout sa w di m yo, m ap poze tèt mwen kesyon. Mwen di kèt, fò m vin lakay la, fò m vin lakay ou pou w rann mwen yon sèvis. Sa lè la? Pou m chache moun pou nou kòmanse ansanm travay la. Paske m gentan gen kèk moun m mete sou dosye a. Ki dosye w ap pale? Kòman ki dosye a tonton? Nou pa t konn piti se granmoun nou ye. Se vre se te tonm, men m te pale w bagay avan. Sa m te pale avè w la, m kòmanse tcheke kèk moun. Monchè, m byen kontan w vin sou sa ansanm avèk mwen. Mwen konn sa w pral fè. Ou gen savon anndan? Savon lesiv? Poukisa? Hey, ban m eksplike w. W ap pran yon ti sèvis cheri. Ou pral anndan, ou pral pran yon moso savon lave. W ap lave bouch ou byen lave, pou pawòl sa pa janm sot nan bouch ou ankò. Paske, èske w konn ki valè kòb manman w, papa w? Talè, èske w konn ki valè kòb manman w depanse pou edikasyon w, pou fòmasyon w? Kot edikasyon sa kounye a? Ebyen, pa gen moun ki pral gate fanmi an non. Ki fanmi? Fanmi manman w ak papa w. On fanmi nou fè m ladan l, on fanmi pòv nou pa itil mwen anyen kounye a vin di m pa gen moun. Alò kounye la, pou. Ki fanmi? An si m di w ann mete on rezo kidnapin se gate m gate sa? Machè. Pa gen moun ki nan dosye, ki nan domèn sa ki pa gen lajan non. Ou wè si w kontinye nan bagay sa, mwen menm m ap male, m lave men m sè. E se si w wè w kontinye pale de bagay sa, ou mèt konnen ou pa gen tonton ankò. Ou serye? Oh! Plis ke serye. Mwen menm se li m wè k ap bouk mwen, e se li m ap fè. Enben cheri mwen E w ap avè m? Non! Babay. E, bon bagay m bliye di w. Ou konnen si ke ou ta vle kounye la pou ta rantre nan rezo gang sa ou di a la, mwen menm tonton w, m ap fè mare w. M ap kanpe kont ou. Paske fanmi an p ap gen bagay, p ap gen raje sa, zèb sa p ap pouse nan fanmi an cheri. Ok? Zèb sa p ap pouse ladan l kòkòt. Ok? Ou di m pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm, sa m pa di w. Enben dakò. M ap tann pou fè mare m. Pa gen pwoblèm cheri. E sa w di? E sa w di? Si w te konn sa m te ka fè, an verite w pa t ap di sa non. W ap fè mare m? Ou apati de jodi an, san m tounen dlo pou tout grenn moun nan fanmi sa. E se si nenpòt nan yo kanpe kont mwen, m ap elimine yo grenn pa grenn, mwen fò m gen lajan jiskaske m gen tè sa.